Bon, mesye dam, tout zanmi, tout pwòch, avèk tout kòlèg ke m genyen, epi tout lòt moun ke m konnen e sa m pa konnen k ap gade videyo sa a, ebyen, mwen non, jan dyaspora ayisyen yo renmen di, m non place la, e jan nou di an Frans, m sou yon sit, ebyen, se yon bagay paradizyak. Adjektif sa, paradizyak, li kole egzakteman a non ke kote sa genyen, paske yo rele l Paradi Park. Ebyen, Paradi Park se yon pak pou timoun ke gen yon antreprenè ki fè pati de Asosyasyon Antreprenè Sen Mak, ASM. Misye se yon doktè ke l ye de pwofesyon, li rele Reynald Dubuisson. Men li edikatè tou, paske li gen youn nan pi gwo etablisman skolè nan vil Senmak, etablisman rele Koloso. E misye fèk inove avèk konstriksyon pak sa a, ki sipè enteresan. Li pa nan vil Senmak, men li a kèlke 15, 10 a 15 minit de vil la, nan lokalite Bwa Nèf. Ebyen vwala, nou anndan pak la la a, w ap gade, oubyen nou menm n ap gade, vwala, diferan ekipman ki genyen pou timoun amize yo. Ok, ben m pral fè yon ti kout kamera depi nan antre a. M ap pase nan ale a ki, vwala, antoure, ki bòde darb, ben, darbis, epi jiskaske m antre nan fon an, pou nou ka wè egzakteman kisa ki genyen. Vwala, donk kounye a m nan ale a la. Vwala, yo fèk komemore anivèsè pak la. Donk, bandwòl sa, bon, se pou sa ke yo mete l. Wi, ok, la, nou gon sòt de kawousèl pou timoun. E sa ki enteresan, se ke pak sa, kontrèman a sa Ayisyen ap fè kòm destriksyon anviwònman sou teritwa peyi a, ebyen, antreprenè sa, pwomotè pak la, Reynald Dubuisson avèk madanm li, ebyen, yo trè sousye de anje ekolojik ki genyen nan mond la. E menm si Ayiti pa toujou respekte estanda sa yo, nòm sa yo, men yo menm, ben, yo montre ke, vwala, yo non sèlman ayisyen, men sitwayen di mond. Ok, donk, nou ka di ke m ap fè djòlè pou li, ben, lè nou jwenn ka sa yo an Ayiti, yo ase eksepsyonèl, donk li merite ke, vwala, nou ba yo valè. Ok? Ebyen, m ap kontinye. Nou toujou nan ale a, men se yon ale ki ase long. Petèt pou yon adilt, li pa si long ke sa. Men pou yon timoun k ap antre la pou la premyè fwa, se tout yon mond. Wè. Vwala. Donk nou kòmanse tande son mizikal. Nou konnen an Ayiti, pa gen okenn espas rekreyatif, lidik, ou kote ke Ayisyen pa met mizik. E fò mizik la fò. Bon, men se konsa, se tradisyon kounye yo. E donk se konsa, vwala. Donk la, nou antre egzakteman nan espas ki pi laj lan. M p ap gen tan pou m fè yon deskriptif de chak pati nan pak lan. Ok. Men la, nou genyen yon pankat kote ke nou kapab li diferan seksyon, diferan kwen ki genyen nan pak la. Ok, n ap kontinye. Vwala. Sou men goch, kote n ap gade la, batiman ki genyen yo se kwizin avèk grand kafeterya. Vwala. Epi, avan nou ale nan enteryè kafeterya, m ap montre nou sou bò dwat. Vwala, sa se espas pisin. Ok. Ben, amenajman li sipè enteresan paske li gon doub pisin. On pisin ki fèt pou adilt, epi kole avèk li, on ti pisin li menm ki mwen fon, ki fèt pou timoun piti. Ok? E, n ap gade li la, men m ap fè on kout kamera, m ap vire sou la goch. Ok? Goch, se on fason pou nou kapab wè enteryè sal a manje a, comedor, jan yo di. Vwala. E vwala, kounye a, nou pral antre sou platfòm kote pisin nan ye a. Vwala, nou ka wè ke se yon bèl espas, trè pwòp, dlo a lenpid, transparant. Ben, vwala, yo fè li selon nòm e estanda ke yo respekte nan amenajman pisin de manyè inivèsèl. Ce qui signifie ke nòm enjenyeri ki aplike yo, ou jwenn yo toupatou nan kèlkeswa kote ou ale sou planèt lan, nan jan de sit sa yo. Vwala. Moun n ap gade a la ki gen mayo nwa, ki ekri sekirite a, moun sa se yon mèt najè. Donk li menm li la, non sèlman pou bay kliyan yo ki vle benyen an enstriksyon, men li la tou pou pote sekou. Wi, vwala, vwala. Donk, vwala, sa se dimansyon pisin yo. Donk, m ap fè yon kout flach sou goch la pou ka ba nou yon vi panoramik pou nou kapab wè kote ke nou sot antre a. Vwala, m ap fè yon vi panoramik. Vwala. Donk, laba se yon podyòm, jan nou di kounye a nan langaj moun yo, dyaspora yo, se yon stage. Ok, bon. Vwala, m pral retounen kounye a pou nou kapab antre nan espas comedor, sa nou rele sal a manje a. Talè a m te di se kafeterya, men se plis ke yon kafeterya, li bokou pli gran. Dakò, se yon batiman totalman ouvè nan 3 fasad yo, nan 3, nan 4 fasad yo. E panse ke l gon kapasite dakèy de 200 a 250 moun. Vwala. Nou pral fè yon gade, men kanmenm, avan, kòm m renmen fè, m fè yon tounen kamera a, ok. Donk, enpe pou nou ka wè plizoumwen nan ki anviwònman ke nou ye. Vwala. Donk, kounye a, m ap fè yon ti monte eskalye a. Wè, gon dam la k ap vann popcorn, paske timoun yo renmen sa. Epi vwala. Donk, mwen te pale de yon gran sal a manje, men s on sal polivalant paske li sèvi tou pou lòt aktivite, konsè, resital, men an menm tan, li fèt tou kòm sal de konferans. Donk, jan m di a, s on sal ki gon sètèn polivalans, sa vle di ke ki miltifonksyonèl, ou ka itilize l a volonte selon tip devenman kiltirèl ke w ap fè. Vwala, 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 vwala. Donk, s on batiman ki gon on estrikti miks. Donk, se beton e metal konbine. Baz lan, se beton, epi twati a, se tòl ki depoze sou yon amati an asye, amati metalik. Vwala, vwala. Donk, se diferan rekwen ki genyen la yo. Bon, se byen malere ke m pa ka fè, m pa dispoze de yon dwòn, konsa m ta ba nou yon vi ayeryèn. Donk, ki ta pèmèt ke nou genyen yon meyè ide, yon ide bokou pli enpresyonant de sa k genyen bò isi a. Vwala. Donk, pou m fini videyo a, m ap raple nou ke pwomotè, kreyatè e de pwojè sa, vwala, de reyalizasyon sa, se mesye Reynald Dubuisson, ki se medsen de pwofesyon, ki se edikatè tou, pwomotè detablisman eskolè, e vwala, mentnan, li nan domèn touristiko-kiltirèl. Ok, donk s on moun ki pote 3 kaskèt. Vwala, vwala. Donk, on gran mèsi a li menm, e on gran felisitasyon a li menm, e on gran mèsi a nou tout ki gade videyo sa. Babay.